Yon plezi pou mwen. E medam, mesye, se yon gwo bagay ki fèt la wi. Lè ke m defile sou Eastern Parkway, kote ke chèf gang Baz Galil la, Michel Martelly, ki enstore kidnaping nan peyi a, ki fè tout gang vin panse ke yo legal nan peyi a, medam, mesye. Yo retire mikwo nan bouch vagabon sa a sou Eastern Parkway, medam, mesye, ki vasalize tout enstitisyon nou yo nan peyi a. Yon mizojin konsa, medam, mesye, k ap joure fanm nan dèyè, epi pou te kite l vin gen mikwo nan men l sou Eastern Parkway la, pou sa m wè Shabba t ap fè sou Eastern Parkway sa a, pou piblik sa a, pou se piblik sa a pou misye te gen devan l, medam, mesye, pou l te ret a mikwo l, pou l t ap di sa l t ap di yo, mesaj li a t ap pase. Lè gen de sitwayen onèt nan o nivo de New York, de sitwayen onèt o nivo de Kanada, de sitwayen onèt o nivo de Lafrans ki kanpe k batay kont vwayou sa la o nivo de Boston, yo pa kite l jwe. Se gwo kokennchenn bagay. Mwen menm ki alorijin tout mouvman sa yo kont vwayou sa a, m te oblije deplase kot misye konn met pye l la pou m al met pye m la. Paske fò gen moun pwòp ki pran plas vwayou sa yo. M pa artiste, m pa mizisyen jan misye ye kòmsi pou m gon mikwo nan menm m pral pale anpil non. Men satisfecit la, m tire l, tire m tire l la se absans misye. E pa kòmsi yon bagay misye pat vle non, misye vle epi nou voye l jete pou n moutre l se yon fatra l ye, pou n moutre li pa anyen, pou n moutre l se yon dechè l ye. Se pou sa lè piblik la, lè m t ap pase piblik la t ap mande kale kò m lakay mwen, m nan baz BBJ Entènasyonal, m te santi m kontan. Lè piblik la t ap di ke la a si Michel Martelly bezwen sekirite li menm se pou l al jwenn Izo ba l sekirite a. E paske ti mesye NYPD yo pitit ayisyen, anpil nan yo te ye tou. Yo konnen byen ki mizè fanmi yo ap pase nan peyi a paske yo pale kreyòl tou. Menm si yo chèf Nouyòk. Men yo konnen kiyès k ap pale pou yo. Ou pa tande piblik la? Èske w konprann? John Colem Morvan kale dèyè w jan w vle, Eastern Parkway se pa w li ye. Michel Martelly, si w bezwen sekirite menm jan ak John Colem Morvan, al chèche Izo, al dèyè Ti Lapli, al chèche Iska, al chèche Krisla. Sa nèg sa yo sanble? Ou pa t wè nèg tou de ble, nèg tou de nwa. Èske w konprann ki te dèyè do m? Nèg an sivil yo pi frajil ke nèg nou te wè k met inifòm yo. M gon seri de nèg an sivil, medam, mesye. Nèg sa yo pi frajil toujou wi, ke nèg ou te wè k ta inifòm sou do yo. Èske w konprann? Lè w ap travay, lè w ap travay pou pèp, piga w janm regrèt non. Lè w ap travay pou pèp, piga w janm regrèt. Paske se ou k ap pot laviktwa. Sa k ta di yon ti vagabon ki fè pòz towo gwonde l nan peyi a depi 200 zan, k ap joure Aristide alepòk lè Aristide prezidan, k ap desann patalon l devan palè nasyonal. Ou panse l te ka bloke kèlkepa konsa? Men se imilyasyon l ye pou li wi. Non sèlman imilyasyon pou li, se imilyasyon l ye pou fanatik li yo wi. Sa vle di, fatra sa nou rejte o nivo de entènasyonal nan peyi pwòp la. Se di n di pèp ayisyen an ou menm, si w asepte fatra sa bò kote w se paske w se yon fatra parèy li. Se yon mesaj trè klè nou voye ba w wi. Ou menm ki nan kwen k plis rekile a, nou di w ke si w asepte fatra sa, dechè sosyal sa, w asepte l bò kote pa w, se paske w se yon dechè tou. Gen moun la kounye a, mwen menm vye bagay sa, vye bagay sa yo rejte l Nouyòk, mwen menm m p ap vin pran vye fatra sa pou m vin met lakay mwen. Vye fatra sa yo rejte l Kanada, m p ap vin pran vye fatra sa pou m vin mete Dèlma. E konsa wi. Poukisa l pa al jwe pou drug dealer Hervé Fourcand? Poukisa l pa al jwe pou drug dealer Rony Celestin? Poukisa l pa al jwe pou lòt drug dealer l yo nan tout depateman yo? Ke l bay aksè yo rich jan yo rich la? Poukisa l pa al jwe pou Bòfann Victor? Non, yo gentan gen drug dealer sa kòm aki. Yo gentan genyen atis sa kòm aki pou yo. Kounye a y ap chèche lòt bèl ti atis ayisyen nou yo. Ou konprann? Yo fin vòlè tout kòb peyi a. Epi kounye a y ap chèche ti atis ayisyen nou yo vin fè jwe pou yo, pou ka rale fanatik. M pale avèk anpil atis ayisyen. M di mesye fè kòb la, reziye nou fè kòb la. Men lè gen eleksyon, pa janm al jwe pou vòlè sa yo, paske y ap bezwen nou pou yon sèl bagay, pou n ap di piblik la al vote yo. Paske se atis nou ye, nou rale moun dèyè nou. Yo gentan konnen sa. Rony Celestin ap ret yon kote, l ap bay yon sèl atis kenpòt 30 000 dola ameriken. Jis pou atis sa ka rete pou l di, kiyès n ap vote demen maten? W ap tande piblik la ap di, Rony Celestin. Èske nou prè pou n al vote Wo? W ap tande yo di, ni. Paske yo konn pouvwa yon atis. E poutèt sa m voye yon mesaj trè klè bay tout atis. E pa manman John Colem Morvan sèlman yo kidnape nan peyi a. E pa frè, sè, kouzen John Colem Morvan sèlman yo kidnape nan peyi a. Gen moun yo kidnape se kouzen yon atis li ye, atis la pa konn moun sa paske li te pati lontan. Gen moun yo kidnape se madanm kouzen yon atis li ye, atis la pa konn sa paske li pa konekte ak moun yo. Men lè n al jwe pou kidnapè yo, pou drug dealer yo, pou vòlè yo, on mal nou fè sosyete a e nou fè on mal tou ak moun yo. Se klè wi. Èske w konprann? Se klè. M salye Shabba ki gen ki te ki te ki te ki te voye on kali on veritab mesaj sou Eastern Parkway la lè l te joure dyaspora sanwont, dyaspora vòlè gang ki ap voye zam nan peyi Dayiti yo. Wi, gon pakèt nèg e nan sa sèlman yo fè kòb yo. Fè kontenè, voye zam nan peyi a pou al touye pitit pèp la. Se de vwayou k di yo menm yo pap janm al Ayiti ankò, ke yo fini ak sa k anba yo. Se klè. Mesaj la te trè klè. Se vre atis sa zanmi, atis lon atis ou zanmi anpil moun, atis sa zanmi yon pakèt vòlè, yon pakèt gang, men zanmi an tout gen limit. Ou gen dwa zanmi nèg la ou pa pral nan dwòg avè l. Ou gen dwa wè nèg la ou pa ka pa di l bonjou, men ou pa pral nan vòlè avè l, ou pa pral nan vòlè machin moun avè l, ou pa pral nan dwòg, al nan dwòg avè l. Èske w konprann? Se nan sa wi anpil atis pran nan peyi a. Bouch yo, bouch yo mare paske e pa fòt yo tou. Gen de lè se pa fòt yo, depi yo pale, chèf gang sa yo tèlman pwisan, yo ka voye tire anndan lakay yo, e nèg yo anpil nan yo se Ayiti yo rete, anpil nan yo fò y al jwe Mibalè, anpil nan yo fò y al jwe Senmak, anpil nan yo fò y al jwe Okap. Èske w konprann? Nan, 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 nan soti jwe yo sèlman, chèf gang politisyen sa yo ka, ka mare yon vas konplo pa chèf gang yo genyen k kontwole zòn pou yo fè tire sou machin atis la. Gen de lè w gen atis ou wè k pa pale, pa fòt ou, li jis al plenyen anba chal avè w. Jis ap vini plen anba chal. Li di w Morvan m renmen travay la, monchè w ap fè yon gwo travay pou peyi a. Nou menm se pa fè n pa ta ka fè l tou n gen bouch menm jan avè w nou ka pale menm jan avè w. Men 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 vwala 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 sitiyasyon an. Men kèlkepa anpil nan yo m konprann yo. Konprann? Anpil anpil nan yo m konprann yo. M p ap konprann ou! Lè w pral jwe pou chèf gang notwa koni kòm Izo, sa m pa konprann ou la. Ou pral jwe pou Krisla m pa konprann ou la. Ou pral jwe pou Ekzekyèl m pa konprann ou la. Ou pral jwe pou Babekyou, la m pa konprann ou. Ou pral jwe pou Iska, la m pa konprann ou. Èske w konprann? Men gon seri de chèf gang ki plis pwisan ke gang sa yo m ap di nou la, men yo gen stati ofisyèl. Kiyès ki ba yo l? Se pèp. Lè sa ou pa ka ba yo, ou pa ka, ou pa ka di se gang yo ye menm jan a lòt gang sa yo non. Paske yo gon paspò ofisyèl nan men yo, yo gon pòs yo okipe, ou te fè yo senatè, ou te fè yo depite. Lè sa se vre yo se chèf gang. Mwen menm m gen kouraj pou m di l. Men, men, nenpòt moun pa ka di l. De fèt, yo toujou ofisyèl. Ou konprann? De fèt, si w ap mande kiyès ki senatè nan peyi a aktyèlman la, y ap di w gon nèg ki rele Rony Celestin. Konsa tou y ap di w wi, y ap di w gon nèg ki rele Kedlè Augustin. Y ap rete la, y ap di w gon nèg ki rele senatò w, y ap, y ap, y ap di se, se, se Garcia Delva. Ou konprann? E petèt sa lè m wè yon entèlektyèl ayisyen, sitou nan Latibonit ap pran pou Youri Latortue, menm, menm, menm krache m santi m ta krache nan figi w wi. Ou konn pou ki rezon? Yon nèg rete, ou konnen Garcia Delva al chèche Jacques Quentin, yon drug dealer k ap kite, k ap kite Lèzetazini, al chèche l anndan dcpj, nan machin ofisyèl, Yon drug dealer ki tiye yon pakèt moun nan peyi a depi a lepòk lè l te pi gwo drug dealer nan Karayib la. Nou konn kisa l fè nan peyi a. Yon depite a lepòk al chèche l sou machin ofisyèl. Olye pou kondane zak la, ou pito met tout pwa w nan balans lan, ou fè Garcia Delva senatè de la repiblik nan anndan lakou Latibonit, kote k chaje nèg k al lekòl, kote k chaje nèg ki gen doktora, kote k chaje nèg ki gen metriz, kote k chaje nèg ki ta renmen gon chanjman vre, kote k chaje nèg ki ta renmen peyi sa devlope. Epi w al chèche nan figi yo lè w fè tout wont, ou di se gang nan menm, se nèg ki nan dwòg la menm, se nèg ki kriminèl la, se avè l m annafè. W al dèyè Garcia Delva, ou met tout pwa w nan balans lan, mwayen finansye, mwayen gang, tout mwayen k egziste, ou fè l senatè de la Repiblik. Pandan nèg yo ap gad cho, oubyen y ap tande konsa epi y ap dezabiye yo devan pitit yo. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade Facebook. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade YouTube. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade John Colem Morvan. Kot nèg yo ka fè yon bagay konsa? Nèg yo ta fè yon bagay konsa, fò nèg yo ta gen testikil nan fès yo monchè. E teknisyen, al chèche Francène Jasmin alyas Fraka mete pou pèp la la. Wè, wè, wè la, fon ti tann. Kite teknisyen fin chèche l. Eklatman sosyal la ap fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo, m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre k pou reponn a tan dabse sa yo k pral pete nan vizaj nèg yo? Peyi a di ase! Nou pa ka prale jan l ye la a. Pandan nèg yo ap gad cho, oubyen y ap tande konsa epi y ap dezabiye yo devan pitit yo. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade Facebook. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade YouTube. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade John Colem Morvan. Eklatman sosyal la ap fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo, m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre k pou reponn a tan dabse sa yo k pral pete nan vizaj nèg yo? Peyi a di ase! Nou pa ka prale jan l ye la a. Peyi a di ase, nou pa ka prale jan n ye la. Gen nèg, ou konn Ayisyen mesye, se yon gwo pwoblèm Ayisyen. Gen nèg m wè k ap kritike m paske m sou Eastern Parkway la wi. Èske w konprann? Gen nèg ki di o wi misye kounye a se chèlbè l ap kale, l p ap batay ankò. Sa vle di mesye, nou te vle wè m sal, nou te vle wè m tankou yon koupyon. Èske w konprann? Tankou yon koupyon. Èske w konprann? Gen nèg ki di o wi, e paske li gen yon bòs. O wi, misye gen kòb. Nou ta renmen, nou ta renmen John Colem Morvan pa gen lajan. E sa k t ap bèl pou nou wi. Ou wè m sal, ou wè tèt mwen sal. Konsa wi de nèg e jalou yo jalou. O wi, yo konn fè analiz. O wi, Morvan pa menm konn fè analiz menm. Morvan popilè pase yo. Non monchè, bagay la e pa konsa l ye tonton. Gen twòp analis nan peyi a. Gen twòp analis nan peyi a. Lè w bezwen analize, ou konn kiyès pou w al jwenn? Al jwenn Valery Numa. Se yon gwo analis misye ye wi. Ou wè m pa nan manti avèk nèg la. Al jwenn Valery Numa. Al jwenn Daly. Daly Valet. Nèg sa yo konn analize byen wi. Mwen m swiv nèg yo, nèg yo konn fè analiz wi. Se vre m gen ti pwoblèm pa m a nèg yo, men nèg sa yo, nèg sa yo bon nan fè analiz. Gentan gen nèg sa yo deja. Ou menm ki analiz ou pral fè la ou menm? Ki analiz ou pral fè la? Èske w konprann? Ou, a paske w pa se syans imèn pou panse sa m ap fè yo ka fè l la a non. Se pa paske ou pase nan fakilte de dwa pou panse sa w wè m ap fè la w ka fè l non. Non, li pa fasil konsa non tonton. Prepare emisyon Ayiti Kòtouni. Sa pran, sa pran, sa ka rete l pran 24 è de tan. Ou konprann? Ou pa leve yon maten konsa w di w prepare yon Ayiti Kòtouni. Sinon moun ap vin, moun ap vin ri w la a wi. Ou konn analize, ou konn fè analiz. Enben, fè analiz ou a, fè live ou. Fè live ou, pou yo wè si w konn analize byen vre. Mwen menm m plis bezwen. Bon, si TT, si TT te rete nan kesyon analiz, analiz, ou t ap wè si l t ap gen 3 moun ap gade l. Èske w konprann? TT t ap menm jan avè nou. Men lè l antre nan denonse vwayou nan peyi a, ou pa wè pèp la vin jwenn li? Pa fè menm bagay la tou pou pèp la vin jwenn ou. Sekrè a e sa l ye sèlman. Denonse deriv nan sosyete a. Denonse vagabon k ap kraze peyi a. Gen kouraj. Pou fè la dénonciation, medam, mesye, sa pran du courage. Bon, lach ou yo pa gen kouraj epi w ap di oh wi ou bezwen popilè menm jan ak John Colem Morvan. Ki kouraj ou gen? Ki kouraj ou gen? Hein? Ou gen 50 timoun nan mizè nan peyi Dayiti pou al travay pou bay tout manje nan peyi a pou peye kay. Kote w gen tan pou prepare menm yon emisyon? Gen de dosye, fò w pran tan tout nannuit, fò w al dòmi pou zye w pa bay kay blan. Gen de dosye w ap trete tout nannuit nèt wi. Ou pran tout nwit la pou trete dosye a. Pou ap tcheke sou sa goch, pou ap voye bay X, pou ap voye. Avan w wè m pran nèg tankou Francel, Francène Jasmin sa a. Fò w al chèche nèg ki leve ak vè l, ki stil de nèg li te ye. Fò w al chèche nèg ki te lekòl avè l. Fò w al chèche nèg ki te travay avè l. Fò w al chèche nèg ki te nan gang avè l, ki konvèti. Fò w al chèche tout bagay nèt avan w vin prezante l nan sou ekran BBJ entènasyonal wi. Ou menm ou panse se yon travay w anèke leve yon maten konsa? Non. Èske w konprann? Menm pou fan BBJ entènasyonal, si se te pou yo sè dènye tan, ou panse, zanmi an di sa pran dè kouy. Egzakteman sa pran dè kouy. Ou pa gason, e ti bouboun ou gen anba pantalon w, epi ou konnen ke w ka batay di fas a nèg sa yo. Depi yo voye yon manda ba w epi w kouri pran telefòn. Sa pran, sa gen lanmò ladan. Sa gen penitansye ladan. Sa genyen, paske lè m di w penitansye ladan, e pa kòmsi nèg la pral ka mete w nan prizon non. Men gen atak ladan, depi nèg la pa gentan bon sou ou, w ap fann li anba bal, ou pral nan prizon annatandan ke pou yo di e defans ou te fè wi. Èske w konprann? Gen tout bagay sa yo ladan. Èske w konprann? Ou chita la a, ti bouboun ou byen bèl avèk ti bouboun ou byen bèl anba slip ou, epi kounye a lè w chita la w di w konsa w ka batay. Jèn gason, w ap mache janm janm ouvri, paske kèk vye mal rat mal pèdi w, epi kounye a la w konnen w ka vin menm jan ak John Colem Morvan. Non! Testikil mwen fèt an asye tonton. Depi Ayiti yo rele m 100 presyon, ou ka al bò lakay mwen mande pou John Colem Morvan pèsòn pa konnen, men si w mande pou 100 presyon y ap konn kiyès. Èske w konprann? Bann lach. Pa chita ap rele nan ti emisyon ap di tèl bagay ap choute sou John. Je suis pas le problème du pays. Pwoblèm peyi a nou wè l e konn ki baz gang ki met pwoblèm nan la a lè aktyèl. Batay kont nèg yo. Anvan m tonbe sou frè Sèl Jasmin mèdam mesye fò m di nou ke batay k ap fèt la a Se youn nan pi bon batay pèp ayisyen an kòmanse la. Se sèt kesyon de fè bank yo respekte grenn dola dyaspora voye bay fanmi n nan peyi a. E sa, depi ayisyen kite politisyen tradisyonèl oubyen de moun k ap chèche pou gen pwa politik pou al negosye, rekipere l nan men yo, lavi nou ap tou fini la. Sa se John Colem Morvan ki voye di n sa. Batay sa k kòmanse pou rekipere lajan w nan an dola nan transfè a, se kontinye l jiska lemoyid. Mwen menm mwen k di nou sa, si nou pa vle fè l a fèk gade nou. Si n ap asepte sèt kesyon de fè nou pè, yon polisye rale zam tire sou nou, nou pran katouch bò kwis. Fòk gen sa wi. Fòk gen zye pete wi. Fòk ou pa asepte pou wè de 3 grenn nèg mouri nan manifestasyon. Se vre nèg la ap di oh wi ou nan mikro e pa ou kap mouri a non! E pa John Colem Morvan ki sipoze mouri pou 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 dola pou pou jwenn dola la non. Li li ka pitit John Colem Morvan ka mouri tou pou l jwenn dola. Se konsa l ye! Medam mesye, sou ki baz de 3 grenn bank Kòb ki fè yo fè benefis sèlman se kòb drug dealer avèk kòb yo fè sou transfò nan yon peyi. 2 responsab bank la nan peyi a, yo asosye avèk yon seri de vye anbasadè tèt chat ki gen nan peyi a, swa k sot Lèzetazini oubyen Kanada oubyen Lafrans. Epi yon sèl kote yo fè kòb yo. Swa yo rete la y ap blanchi kòb pou drug dealer yo nan peyi a, avèk sèt kesyon de chanje dola w a to ke yo menm yo enpoze. Medam, mesye, tout bank nou wè k gen nan peyi a, veritab benefis yo, se sou dola w la yo fè l wi. Lè w voye dola w lòt bò a, medam, mesye, ou voye on 1000 dola ameriken, ou wè yo chanje l a to yo vle a. Se la yo fè kòb pa yo a wi. E pa gon bank nan peyi a k fè fayit nan 12 dènyè ane sa yo nan la repiblik. Gen bank Kanada k fè fayit, gen bank Lèzetazini k fè fayit, gen bank Lafrans ki fè fayit, gen bank se leta ou tande ki ede l isit o Kanada, ki prete yo lajan, ki fè iks, ki fè igrèk. Ayiti pa gen sa non. Unibank se porte bien. Unibank est en parfaite santé, mesdames, messieurs. Sogebank la menm choz. Capital Bank menm bagay la. BUH menm bagay la. Paske yo jwenn, yo enpoze Jovenel Moïse, y al chèche, y al chèche detay yo antre yo, epi y al chita prezidan an, swa pou enterè pa l, men enterè pa l oubyen men, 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 men pousantaj pa l, epi fè tout bagay nan peyi a an goud. Se pou zafè pèsonèl yo. M pa gen pwoblèm tout bagay an goud non. Men lè m ap peye yon bagay, se an goud pou m peye l. Lè m gen pil goud mwen nan men m, m ap voye yon kòb nan entènasyonal la, fò m ka parèt Unibank m vin a pil goud mwen, epi Unibank voye dola m pou mwen. M pa bezwen konn kote l jwenn dola a, li voye dola la, dola a ale pou mwen. Tankou si m gon kòb kanadyen la m ap voye Lèzetazini Damerik, m pa bezwen dola ameriken. M jis parèt labank lan, epi m di ke m ap voye 20 000 dola Lèzetazini Damerik, 20 000 dola kanadyen, epi y ap chanje, y ap chanje, y ap di m 20 000 dola m nan ap bay 18 000 dola ameriken, epi Lèzetazini y ap remèt 18 000 dola ameriken an. Ameriken an k ap voye kòb la Kanada, l pa gen pwoblèm, li voye 20 000 dola, yo di y ap ba w 22 000 dola kanadyen isit la la. M pa gen pwoblèm pou dola ameriken, yo pa bay dola ameriken an Ayiti. Menm jan tou, fòk pa gen pwoblèm lè nèg la chaje 2 milyon de goud nan men li pral achte Lachin. Lè l rive Unibank oubyen l rive Sogebank, fò l rive avèk pil sak goud li, epi l vin peye, oubyen li vin voye sou kanè l genyen Lachin oubyen kote l genyen nan, fòk kòb la ka nan kòb chinwa. Ou pa bezwen ap di l se pou l al nan lari a pou l al chache kòb ameriken. Lè l al chache kòb ameriken nan lari a, nan men kiyès? Nan men direktè Nouvelliste lan, ki se dezyèm chèf nan Unibank lan. E li k mete nèg li yo la, al chache kòb la nan men nèg la. Nèg la menm di w, a, pa gen dola pyès kote non. Mwen menm, sa m jwenn nan lapous 150, m ap ba ou la 154 goud. M ap ba ou la 147 goud. A, e moun pa m ou ye, m ap ba ou la 146 goud. Epi pot pil kòb. Chavè jan misye rele nèg Unibank lan, nèg Nouvelliste lan. Epi lòt kote a menm se Bwawonn ki okipe tèl kote. Se konsa malfetè yo fonksyone nan peyi a wi. Si te gen yon dcpj fò ki gen nan peyi a, li t ap arete ni Moscosso, ni Chauvet Nouvelliste, ni Bwawonn, li t ap arete tout nèg sa yo nèt medam mesye pou asosyasyon de malfetè wi. Presyon popilè la, presyon desann sou beton an, se li k dwe kontinye jiska lafen wi. E sa fè m mal lè ke jounalis yo wè nèg yo tire sou li pawòl sa menm. Menm pale lòt jounalis nan peyi Dayiti pa pale sou li an. Sa fè m mal lè ke ti peyizan sa yo nan lakou Jakmèl k ap manifeste pou lavi chè medam mesye, k ap manifeste pou yo jwenn edikasyon nan yon peyi. Epi w wè yon drug dealer ki rele Joel Caroli. Hein? Menm, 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 menm lòt drug dealer ki yo koupe viza l, lòt Caroli yo koupe viza l pou dwòg la. Nèg sa yo pran plezi yo, yo gen Jakmèl nan men yo, y arive tire sou manifestan. Plizyè moun pran bal al nan lopital Sen Michèl nan Jakmèl. Nan videyo kòl medam mesye m ap gade moun yo kouche, moun ap kriye, moun ap rele. Se pa ti bagay piti non. Joel Caroli, mèt Jakmèl. La fanmi Caroli medam mesye, son fanmi dcpj te dwe ap fè ankèt sou li maten midi swa. Sa nèg sa yo avèk Anthony Accra, Olivier, chèf gang sa nou wè k rete nan sid peyi a, Hervé Fourcand, k ap desann ti bato dwòg nan Jakmèl maten midi swa, epi tout polisye enpwisan. Nan ki peyi medam mesye pou nan depòteman sidès o nivo de Jakmèl yon manifestasyon ap fèt, lapolis rete kalm, lapolis akonpanye manifestan yo, lapolis wè yon manifestasyon ap fèt pasifikman, epi pou chèf gang ret lakay li, li met yon pakèt vye sòlda, ti ayisyen sousou, yon seri de ti esklav. Li ba yo gwo zam fann fwa, ba yo pil wòch sou do kay, ap tire sou manifestan yo. Se pratik vwayou phtk sa yo sa. Depi pèp desann yo pral manifeste pou lavi chè, pou grangou, pou lamizè. Epi yo met yon seri de nèg kache nan yon seri de kwen, swa o nivo de Dèlma 95, swa o nivo de Petyonvil, epi yo kache tèt kay, wòch, zam, wòch, katouch, wòch, katouch. E pratik yo sa fè pè. E yo menm arive fè pè a moun ki enpòtan nan peyi a. Yon sòt de diktati modèn. Men fòk gen moun ki ka pale a vwa Ozark pou denonse yo epi pou tout piblik la ap tande e pou tout piblik la wè. Eklatant sosyal la ap fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre k pou reponn a tan dabse sa yo k pral pete nan vizaj nèg yo? Peyi a di ase! Nou pa ka prale jan l ye la a. Manifestasyon pou fòse nèg bank sa yo pou fòse moun transfè sa yo remèt lajan peyi a an dola ameriken a jèn gason jèn fanm nan peyi a, sa pa dwe yon manifestasyon pou fè Moïse Jean Charles plezi. Gen nèg ki soti la e pou l ka fè Moïse Jean Charles plezi. Non! Pitit ou nan mizè, pitit ou pral lekòl la, dyaspora pral voye kòb pou timoun al lekòl, nèg yo pral kenbe kòb la nan men yo la. Kòb la pap janm sifi pou fin peye ane eskolè timoun yo lòt bò a. Kòb la pral jwenn vwayou sa yo. Si w se bank, ou la pou devlopman. W ap ede m peye ane inivèsite m yo, lè m fini w ap fè m jwenn travay. W ap, ou ka menm ede m jwenn travay menm. Pou m ka remèt ou kòb la. Se la a ou pral tire pwofi. Prè e bous. W ap achte machin mwen ban mwen. M ap travay, m ap peye w chak mwa. E la w pral tire kòb ou a si w se yon bon bank. Si w se yon bon bank vre, w ap achte yon tè Laplèn ban mwen. W ap bati yon kay ban, w ap achte yon kay ban mwen, w ap fè m peye w chak mwa. Se lè w se yon bon bank. Si w se yon bon bank vre, w ap akonpanye ti mesye dam agrikilti yo lòt bò a. Sa yo rele agrikiltè yo. W ap akonpanye yo nan Artibonite. Epi y ap peye w chak mwa. Se yon peryòd de 5 an, se yon peryòd de 10 an. Kisa John Colem Morvan ye pou yon bank rete l achte yon kay pou mwen pou m peye l sou 25 an? Men m peye yon ane ladan m ret 24 an. Kisa m ye? Ti nèg nwè k sot Fon Batis avanyè. Kot bank la konnen m? Se jis li wè m gen disiplin, m jere kredi m byen wi. Sèlman sa sèlman wi. Nou menm nou chita nan peyi, nou pa janm fè fayit ditou. Chita la n al nou gon laboratwa kote nou met yon seri de nèg ap reflechi. Oh depi nèg la voye dola 50 lan, depi y ap peye yon transfè, fòk gon dola 50 ki bay anplis. On a di se pou ledikasyon epi nou tou kenbe l. Oh wi, nèg sa yo, yo voye anpil kòb nan peyi a. Medam, mesye! Dyaspora a medam mesye, nan 10 dènye ane sa yo ki sot pase la, m kwè dyaspora se konbyen milya de dola wi li te voye nan peyi a. Plis pase kòb petwo karibe a wi. Nèg yo pa egare, y al reflechi yon kote sou Jovenel Moïse la, yo di kèt mesye, kòb sa yo pa kab vin nan peyi a pou n ap bay, pou n ap bay ti Jan, ti Jak pil kòb ameriken sa yo jan yo vle. Epi ti Jan ti Jak gen kòb ameriken sa yo jan yo vle a, e yo ka ranje yo, y ap rivalize nou, men yo kòmanse pral Lachin a lajan ameriken yo, y al achte depi Lachin. A fò n jwenn yon bagay sa, pase twòp ti nèg nwè kòmanse pral Lachin la a kòb ameriken yo, epi kounye a la, yo kòmanse ap vin devlope nan figi moun la, talè w a tande yo gwo antreprenè ap rivalize nou. Fò n fè yon jan pou n bloke nèg sa yo an goud. Epi lè yo fin gen goud la nan men yo, fòk y al achte dola. Lè pou yo achte dola nan men nou pou yo achte l, lè sa nou menm n ap bay to nou vle. Paske, pa gon sistèm kote nèg la ka gen pil goud li nan men li rive nan bank lan, epi l bezwen fè transfè l, epi de fason otomatik pou l fè transfè l vè Lachin oubyen vè Lèzetazini Damerik pou kòb li toujou an dola. Pa gen sistèm sa a. Mesye se sèl peyi wi. Pou nèg chaje kòb monè nasyonal la nan men w, on kòb depi w rive labank avè l, labank sipoze pran l nan men w, epi pou voye de, pou chanje l an deviz etranjè, epi pou al tonbe sou kont oubyen sou kont moun w ap voye l la. Epi w rive labank la kòb ou, pou bank la di w li pa gen monè sa a, se ou k pou al chèche l deyò. Deyò ki bò l voye w al chèche l la? De twa bank rete pa janm an fayit, yo pa janm gon enstitisyon k ka poze yo kesyon. Kòb izo yo kote l mete yo? Izo pa met kòb yo anba tè kote l ye a. Li gen moun ki pou boule l pou li. Li gen transfè pou l fè vè lentènasyonal. Izo miltimilyonè, bon ameriken an. Krisla miltimilyonè, bon ameriken an. Iska bon miltimilyonè an. Chèf gang ki nan o nivo de twazyèm, dezyèm sikonskripsyon an. Exekiel Alexandre, bon miltimilyonè a. Kot kòb sa yo soti? Ki bò yo soti? Kot y ale? E yo sikile. Pèsonn pa poze yo kesyon. Èske w konprann? Ay gon pratik depi se gang nan peyi a, moun pa ka site non yo, yo pa ka denonse yo. Gwo gang a vès nèg pè denonse yo. Èske w konprann? Se poutèt sa mwen menm depi m wè ti nèg nwè, ti nèg piti, ti nèg klas mwayèn ap fè djòb sal pou gwo nèg sa yo, m denonse yo. Se sèl nèg medam mesye, afè nèg ap di m klas boujwa oubyen klas X, klas Y ou a. M denonse tout nèg sou BBJ. Ou konprann? Pran APèd medam mesye. An palan d'APèd, konn sa Jovenel Moïse te fè pou APèd? Hein? APèd e li k te responsab sant, sa yo rele sant tabilasyon. Epi pèp ayisyen te rele sant tribilasyon an, egzakteman se yon tribilasyon sant sa te ye vre wi. Jovenel Moïse rele APèd pandan APèd responsab sant tabilasyon. APèd di Jovenel Moïse, poukisa w, m konnen m di w m ap fè w prezidan. Sa kòman w fèk rele m konsa, m di w m ap fè w prezidan. Rete tann epi l fèmen telefòn nan sou Jovenel Moïse wi. Kisa l pral ba l aprè? Aprè 2 kou yo pral remèt li 8 milyon de dola. Men aprè sa, ki bò sa yo remèt li? Yo ba l yon vas teritwa pou l kontwole nan zòn Sen Michèl de Latalay wi. Yo rele l zòn franch. Èske w konprann? Yo rele l zòn franch. Tout peyizan ki te konn fè ti detay yo lòt bò a, Tout peyizan sa yo nèt bay vag wi. Se misye sèlman kap renye lòt bò a. Peyizan yo vin paka peye kay Pòtoprens pou pitit yo ankò non. Yo vin paka peye inivèsite prive pou pitit yo ankò non. Ki radyo k ba yo pale? Paske se APèd. Paske se APèd. Èske w konprann? Tout nèg ou wè k tap pale, oh wi John Colem Morvan pran kòb nan men Dimitri Vorbe. Kiyès ki denonse Dimitri Vorbe plis sè dènye tan? John Colem Morvan. Tout lòt vòlè yo, tout bouch yo fèmen sou dosye a. Yo blanchi Dimitri Vorbe nan figi yo la. Bouch tout fèmen kounya. E te Jovenel ki tap ba yo kòb avèk Lamòt pou te blablabla. Dimitri met kòb li atè a tou. Kounya bouch tout fèmen. Kiyès nou wè ki pòt pawòl kounya? John Colem Morvan. Èske w konprann? Se yon pakèt ti visye, grangou, vòlè ki gen nan peyi a. Lè w wè y ap ouvè kò yo, mwen menm m bezwen okipe yo. Ou pral pran yo pi devan. Èske w konprann? Men, jounen jodi a, jounen jodi a, mèdam, mèsye, l fè 14 mwa depi Jovenel Moïse asasinen pa gwoup gang phtk yo. Asasinen pa ti mesye Baz Galil yo. Vladimir Paraison e Léon Charles, epi ti bononm ISGPN nan. Dimitri Herard. Èske w konprann? Men ni. Avèk de twa anbasadè k chita la, ki chita avè yo, k ba yo garanti. Bòs Michel Martelly. Men yo. Yo tout rekonpanse nèt. Michel Martelly gen pouvwa l nan men l, kale kò l, moute Lèzetazini Damerik, fè sa l vle. Vladimir Paraison repran tèt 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 kowòdonatè palè nasyonal. Sa vle di k responsabi responsab polis anndan palè nasyonal. Sa vle di nèg sa yon nèg ki deja nan dwòg deja, ki deja nan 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 enpòte zam deja depi lontan. Epi kounya l gen machin ofisyèl, plen polisye avè l pou l fè sa l vle. Men chèf ISGPN nan la, Brutus, yo fann li anba bal. Youn pa pale pou yo di kisa Brutus te t al fè bò Ediwonn nan, yo te fann li anba bal konsa. Gen menm moun ki mouri avè l. Yo pran l tou piti, y al ba l swen Santo Domingo. Chèf ISGPN, pa kiyès nou ranplase l? Nou pa menm vle pale bay moun. Se yon pakèt, se yon gwoup asasen k gen la wi mèdam mèsye. Yon gwoup gang pwisan k gen atè a la wi. Yo rekonpanse Léon Charles yo mete l nan OEA. Kisa k pale? Teknisyen met mesaj, mete mesaj e, e, ou konprann? Mete mesaj, mete mesaj ti bononm nan pou mwen o nivo de, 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 de ekran BBJ entènasyonal pou m moutre pèp la yon bagay. Gen de lè, moun nan ap pale avè w. Jèn sa son jèn. Teknisyen, m pa konn si w la, si w la mete, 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 mete mesaj sa sou ekran BBJ entènasyonal pou mwen, silvouplè. 26 me, mèdam, mèsye, 2021, gon jèn ki trè fò, ki trè, m ka di w misye gen fanmi ni tou ki enfliyan nan peyi an. Lè ke gon seri de de reyinyon k ap fèt, menm oni, menm sekirite la, sekirite prezan. Aktyèlman la gade ekran BBJ entènasyonal. Nou pral wè mesaj sa yo an me 2021. Ou konprann? Kite pèp la vin gade mesaj yo sou ekran BBJ entènasyonal. Me 2021. Ban m yon chans. Pandan nèg yo ap gad cho, oubyen y ap tande konsa epi y ap dezabiye yo devan pitit yo. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade Facebook. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade YouTube. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade John Colem Morvan. Me 2021, medam, mesye, Misye toujou di m, Morvan, mwen m pap ba w manti, m gen moun mwen ki patisipe nan plizyè reyinyon kote nèg ak gwo zam ap sot nan reyinyon yo m pa konnen. Enfòmatè m nan, medam mesye, yon lè, li fè m al kenbe Youri Chevry jis nan depatman sant peyi a k ap transpòte zam pou al simen latèrè nan sant peyi a sou baz pou voye Jovenel Moïse ale. Masa sa se dènyè enfòmasyon pou nèg sa ta banm la sa nou wè k sou ekran. Se ta dènyè enfòmasyon pou m ta kwè misye serye. E bagay serye m di nou wi. Bon ou wè m chwazi menm reponn m pa reponn misye. M di bon ok. Paske m wè sa afè touye afè tiye prezidan pa ta ka gen bagay konsa menm. 26 me 2021 medam mesye jan nou gade l anlè a a 7 è 43. Chinwa di m, baz daprè yon enfòmasyon m gen la, ta sanble Jovenel prale wi. Ta sanble ke ameriken ap pran peyi a la. A wi nan jou nan jou yo la. Gen yon reyinyon ki fèt sou sa la. Antouka, ann swiv plis. Toujou. Ta sanble ke prezidan yo pral mete ya la ap sòti depi kay tonton Sam, ta sanble se yon pastè konsa. Pa konnen si te gentan konn nouvèl sa deja. Jodi, misye, misye rete l di, sonje sa m di w la. Li li prete jodi a 26 me. Lè misye di m jodi a 26 me a, se di l di m pa janm bliye dat sa a. Dat sa a enpòtan, sa w wè m di w la gade si w wè l p ap vini kanmenm. E sa l vle di? So, m pa ka ka, misye di, m, a 7 è 50, 50, 53 misye rele m m pa pran apèl la, misye di, so, m pa ka fini ba w plis enfo non baz. Men sa a ta sanble se konfime. M ap chèche plis enfòmasyon toujou baz. Konsa. Epoutan se nan gran sikwi misye ye bagay y ap bouyi. Èske w konprann? Nan gran sikwi misye ye bagay yo ap bouyi. Medam, mesye, sa vle di vas preparasyon, planifikasyon pou asasine Jovenel Moïse la se yon bagay ki te gentan nan laboratwa deja, enkli yon ta de mesye dam nan entènasyonal la. Sèl sa yo te bezwen, gwoup gang ki pou fè aksyon an pou yo a. Se pou sa w ap wè yo moute Lèzetazini Damerik, y al pran konpayi. Ou pa janm tande pale de konpayi sa jiskaprezan m ap pale avè w la. E wi, se yon djòb yo t ap fè. Se konsa mafya fonksyone. Yo chita la, y al pran detwa mèsenè. Mèsenè sa yo, w ap wè yo patisipe nan lanmò Jovenel Moïse la. Pou yo menm, yo pa konn afè touye prezidan. Yo konnen yo la pou y al nan enstale moun o nivo de palè nasyonal. Se sa k te planifye. Epi de gang tankou Badjo, De gang tankou Badjo ke de zotorite nan leta la sot bay rankont fè l alèz epi yo asasinen l tou. Yo chita, yo chita avè yo, avèk de twa gang ki soti Lèzetazini Damerik la, epi yo chita ansanm, yo asasinen Jovenel Moïse. Nan figi tout moun la. Jovenel Moïse pral mouri, li rele Elèn Lalim. Elèn Lalim di prezidan tcheke chèf sekirite w. Èske w konprann? Èske w konprann? Li di, Monsieur le Président, appelez votre chef de sécurité, appelez votre directeur général de la PNH, en parlant de Léon Charles. Hélène Lalime, ti bout fanm kout sa nou wè k anba a, on kriminèl notwa k atè a la. On prezidan non la Repiblik di w ke lakay li anvayi a mèsenè. Nou la, nou fè pòz nou vin bay sekirite, nou fè pòz nou se konseye X, nou se konseye Y. Sa pa di nou anyen pou n gentan fè yon seri de apèl, li mèt la anbasad kèlkeswa pou n anvayi kay prezidan. Men son bagay ki ta sipoze fè lòt dirijan malonèt yo pran konsyans wi. Ki ta di wè, lè m nan pwoblèm, menm entènasyonal la p ap ka prezan pou mwen non. Monchè te m fè travay peyi a. Si w te vin la w te vin travay pou peyi, ou pa t restavèk Elèn Lalim, ou pa t restavèk lòt ti madanm pye kwochi a ki te anbasadè lòt bò a, ti madanm, m bliye non l malerezman. Jovenel Moïse t ap la? Si l te avèk pèp ayisyen, e pa pèp ayisyen ki t ap sekirize l? Ti vagabon yo rete yo met kamera pou prezidan aprè sa yo met nan telefòn yo la menm jan m ka jere tout bagay lakay mwen an epi yo mete telefòn yo nan men yo ah misye la wi misye pa soti non ah men misye fèt al dòmi la nèg la anndan kay li yo met kamera li pa konn si e kamera non vwa abitan son bagay tèrib Nèg la anndan kay li medam mesye, kamera lè wap pale, vwa w sòti, son an sòti wap tande l nan kamera a wi. Depi w retire l sou sonri epi sou silans, ou tande tout sa moun nan ap di wi. Sa vle di prezidan an, e lajan sèlman yo vin fè. Li pa gen konseye k pou eksplike l jan teknoloji fonksyone. Se lajan sèlman yo vin fè, met lajan nan sak epi pou y al byen viv. Youn pa ka di prezidan, ou gen kamera la, y ap enstale l sou telefòn pa yo, pa gen anyen w pale nan kay la, yo pap konn, yo pap tande sa a kiyès w ap pale non. Prezidan ap pale lòt moun mal, l ap pale Michel Martelly mal a Lamothe, epi y ap tande. L ap pale X mal a X, epi y ap tande. Lòt ap di tèl bagay, epi yo tout, tout, tout mafya baz Galil yo, y ap tande tout sa prezidan an di. M al dòmi wi. Aprè match la, m ap al dòmi wi. A kiyès l ap rankontre? Ebyen tèl moun, m a wè demen. Nèg yo tande konvèsasyon prezidan avèk lagèl sivil. Kote prezidan ap di lagèl sivil prepare pou li an vandredi. Li pral inogire. Li pral inogire mèdam mèsye. Yon bagay santral elektrik nan kafou. Aprè sa pou lagèl sivil kowòdone pou li, li prale nan jeremi. Nèg yo tande tout bagay sa yo wi. Yo fann misye. Aprè sa nèg yo blo tout nèg ki pa gen anyen a wè ak asasina Jovenel Moïse. Tout nèg ki asasine Jovenel Moïse yo, tout jwenn pwomosyon. Yo voye yo nan entènasyonal la. Yo voye Léon Charles. Yo bay lòt la palè nasyonal pou l dirije. Lòt yo vin chèf. Ariel Henry vin premye minis. Epi tout asasen yo nèt jwenn pòs. Sof Dimitri Herard ki asepte antre nan prizon an, men lè l rive nan prizon an, l di, ok, e tenten nèg y ap fè, prezidan pral prezidan, Jean Michel Martelly pral ba l gras prezidansyèl. Pa okipe yo k ap fè, k ap fè ki on vye mo l te di. Prezidan pral ba yo, pral ba l gras prezidansyèl. E sa l ye wi. Aktyèlman la, Luberice chaje kòb prezidan nan men n yo fè biznis ansanm. Cholzer Chancy chaje milyon prezidan nan men n pou fè biznis ansanm. Bay prezidan te bay yon pakèt kontra pou kesyon wout. Gen nonm ki rele Hyppolite la nan Latibonit. Jovenel Moïse fè l nan Leyogàn. Jovenel Moïse fè l rich nèt paske l gen kontra wout pou fè wout, bagay asfat. Jovenel Moïse. Tout kòb sa yo Jovenel Moïse gen biznis a nèg yo. Aprè pou y al remèt prezidan lè l pa prezidan ankò. Kounye a menm madanm prezidan m pa kwè l gen kontwòl on dola ke Jovenel Moïse te bay nèg sa yo kenbe pou li. Teknisyen, pran Francène Jasmin mete sou ekran pou BBJ Entènasyonal. Eklatman sosyal la ap fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre k pou reponn a tan dabse sa yo k pral pete nan vizaj nèg yo? Peyi a di ase! Nou pa ka prale jan l ye la a. Francène Jasmin mèdam mèsye gade toro sa byen men nèg ki dèyè Ariel Henry nap on Mitsubichou on Mitsubishi m di Mitsubichou on Mitsubishi dèyè Ariel Henry pafwa misye chofè sekirite mèdam mèsye li pa polisye non li pa polisye men misye mèdam mèsye. Nèg sa a lepòk dcpj arete l mèdam mèsye. Rive lakay misye, yo jwenn laptap misye, a lepòk misye te Etazini, pa janm ka tounen ankò, pa konn ki zak malonèt li fè Ozetazini Damerik, epi yo wè l Ayiti. Pa janm tounen Ozetazini ankò. Aprè sa, li t al fè yon ti bout tan Santo Domingo, e la li menm Guy Philippe yo vin fè baz yo. Lè dcpj arete misye, medam, mesye, y al fouye kay misye. Yo vini, yo jwenn gwo laptop misye. Anndan kay misye, yo jwenn tout inifòm polis ki genyen. Misye pa t anyen. Yo jwenn tout kalite badj ki genyen nan peyi a anndan kay misye. Misye sot al inifòm li vle, li soti avèk badj li vle, li sot ak tout sa, plen lajan ameriken, san kontwole zam. Paske lè misye sot Etazini Damerik yo depòte li, misye te vin non pratik, vin vann zam. On pratik tankou si w bezwen 9 milimèt, si w bezwen bèl ti zam, e si w bezwen zam sa yo se nan men misye pou w jwenn yo ak tout katouch. Kote l jwenn yo? Pèsonn pa konnen. Sa poko anyen, medam, mesye. Misye arive antre, medam, mesye, misye kidnape yon jèn gason, alepòk papa l te gen yon ponp, m bliye zòn sa, nan zòn Klèsin, ki rele Jeff Théodore. Jeff Théodore sa oblije kite peyi a, al nan lakou lòt, al nan lakou lòt bò dlo. Fè moun yo bay lajan, prezante o nivo de dcpj. Nèg sa n ap gad sou ekran la ki dèyè do Ariel Henry la aktyèlman la ki ki avèk Patrick Domervil, ansyen kidnapè, ansyen polisye, ansyen drug dealer. Men twoup gwoup gang, medam mesye, Mendes ki te ki te ki te a nèg Guy Philippe yo an Ekwatè. Lòt towo sa ou wè k sot tiye Jovenel ki rele Dragon. Ke Ariel Henry toujou voye Patrick Domervil pot manje ak machin ofisyèl pot manje ba li anndan penitansye nasyonal. Bon dayè l mouri. Li mouri anndan penitansye nasyonal, yo di w se kowonaviris. Men nan pot manje ba li sou machin ofisyèl, nou konnen kowonaviris vre? Ay nou pa konn si e pa pale li ta pral pale. Eklatman sosyal la ap fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre k pou reponn a tan dabse sa yo k pral pete nan vizaj nèg yo? Peyi a di ase, nou pa ka prale jan l ye la. Yon gwoup asasen, 2 zansyen nèg sèlman sa yo te konn fè se te dwòg avèk kidnaping avèk tiye moun, Se yo sèlman ki dèyè do Ariel Henry a, y ap kondi machin pou li, epi se nèg sa yo k ap ba l sekirite e yo k ap kondi machin pou li. Patrick Domervil, Sidney, Alix Lilavois, Francel Jasmin sa k nan ekran menm m al chèche moutre nou, men yon nèg ki pa polisye nan yon peyi, gade jan yon nèg abiye ap bay premye minis sèvis, yon peyi chaje polisye. Luis Mendes, ansyen sekirite Brandt, Brandt kidnapè mèdam mèsye. Kòman Brandt ka fè nan kidnaping pou sekirite l pa nan kidnaping? Luis Mendes, dragon prezime asasen Jovenel Moïse ki sot mouri anndan penitansye nasyonal ke Ariel Henry sot voye Patrick Domervil pote manje ba li anndan penitansye nasyonal maten midi swa jiskaske yo pete fyèl li, men stil de nèg sa yo k ap bay yon premye minis yon peyi sèvis. Pandan nèg yo ap gad cho, oubyen y ap tande konsa epi y ap dezabiye yo devan pitit yo. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade Facebook. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade YouTube. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade John Colem Morvan. Eske nou wè peyi a? Men peyi a wi. Lè m di nou men peyi a, ansyen chofè Guy Philippe. Ansyen chofè Guy Philippe, medam mesye. Lè Guy Philippe sot nan prizon la mesye, nou pral fè l senatè, nou pral ba l, nou pral, li pa ka senatè, n ap ba l, n ap ba l djòb parèy, parèy kidnapè sa, yon nèg ki prezante o nivo de dcpj. Yon nèg ki prezante o nivo de dcpj, pawòl sa yo p ap pale nan la repiblik. Paske nou fè pòz nou pa konnen pou enterè pèsonèl nou. Epi men jounen jodi a, men Ariel Henry debake nan lakou Lèzetazini Damerik, li pral kwaze a envestisè. Ki envestisè? Ki envestisè pou yon nèg ki pa gen ni tit ni kalite pral kwaze? Ki envestisè? Pito Ariel Henry di l al kwaze a drug dealer oubyen l al kwaze a vòlè o nivo de Lèzetazini Damerik, gwoup gang li yo, l al prepare pou yo fè yon lòt asasina nan peyi a. Enposib! Èske w konprann? Enposib! M gen enpresyon sa, misye m pa kwè se, m pa kwè se avèk antreprenè etranje misye al tchek, al fra, al lòt bò. Paske m pa kwè gen yon etranje ki te ka di sa k gate a la a, pou moun di konsa l al chè, l al kwaze envestisè pou vin envesti ki bò? Pou nan peyi kote k kalm, kote tout bagay ap mache, kote n ap vòlè dola moun nan. An sanble envestisè, envestisè Johnson Napoléon al kwaze, m pa kwè se yon envestisè serye. Nou konprann? Envestisè Johnson Napoléon al kwaze. On nèg k ap di moun pou yo kanpe fas a Moïse Jean Charles, paske Moïse Jean Charles ap de, ap vin nan yon peyi ki se ki Okap, sèl ti peyi kote dola ap vini. E batay sa w ka mennen? E kò, ala nèg sa yo koken pase sa m pa konnen. E fas a Moïse Jean Charles sèlman w ka mande pèp pou yo kanpe, Moïse Jean Charles k ap di fè manifestasyon Okap, sa k Okap la? Kisa k Okap la? Okap pa chaje fatra nan lari, avan yè bon manifestasyon Okap chaje fatra nan lari. Okap pa gen mizè moun pa ka al lekòl menm jan yon vye yon seri de vye lekòl nasyonal m wè moun ap voye moutre m pa gen anyen k Okap. Kisa k Okap la? Kisa ki Okap la? Okap e pa e pa e pa lamizè, se pa sou fatra, se pa se pa sou bandi moun ap mache. Tek misye moutre m de 3 bandi nan ekran m moutre w tout tout bandi kap viv okap moutre m moutre m moutre m tout bandi sa yo teknisyen eske yo derasine yo eske yo derasine yo deja tout bandi sa yo ki bò yap viv bravo teknisyen men kanpe kite sa la pou mwen ou mèt kite sa la pou mwen ou wè nèg la ap vin pale w don okap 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 sa k okap la kot bandi sa yo ap viv. Gade, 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 gade bandi sa. Ki bò l ap viv? Nèg aji vit sa yo, nèg baryè sa yo, nèg Youri Latortue ap ede sa yo lòt bò a. Kot y ap viv? Nan baz ton. Kote vagabon sa yo ap viv? Nan li, kot limonad ye? Limonad pa nan nò, medam, mesye. Lè w ap gade baz kran, ti bononm sa ki mèt baz kran nan. Hein? Towo sa n ap gade nan ekran k rele lisifè ki nan baz kran. Hein? Lè n ap gade kran, tout bandi sa yo nan ekran. Pase lòt chèf gang nan limonad yo pou mwen. Pase chèf gang nan kona sa a pou mwen. Pase chèf gang nan chada 1 an nan okap pou mwen teknisyen. Pase yo. Pase lisifè, chèf gang lisifè pou mwen. Men chèf gang lisifè nan ekran la. Nèg sa yo lapolis ka arete yo lòt bò a. Yo jwenn yo se pa tiye moun, se pa asasine, se pa tire sou moun, se pa fouye moun. Kote Reno Joseph chèf gann mòn wouj la? Kote Gege bandi avanyè ki nan baz ajivit komisè gouvèneman an sot lage nan okap la la? Kot misye? On pakèt gang mèdam mèsye gade to tout atouraj tout nèg sa yo se youri latòti kap finanse tout gade gwo galil nan nèg la nan menl gade gade pou wè kalite gwo galil nèg la pa polisye men nan mitan lari gad gwòsè bout galil li nan menl lap woule hein epi pou nèg la rete pou lap di w okap son lòt peyi gade on nèg nan on ekran gade on nèg nan on ekran ou konprann. Dyelifèt chèf gang dyelifèt ou sot nou sot wè la ki bò lap viv. Tout nèg sa yo e pa okap yo, e pa okap yo pran plezi yo, yo bwè dlo aprè sa yal nan karakòl la nan nòdès yo, yo pran plezi yo aprè yo redesann okap ankò. Nèg la chita lèzetazini damerik, bon zanmi Laurent Salvador Lamothe, yon chèf gang ki kraze peyi a, ki vòlè tout kòb petro karibe, kap fè live avèl maten midi swa, epi lap mande pib pèp la, oh wi pou yo pou yo kanpe fas a, pou yo kanpe kont kont Moïse Jean Charles kap mande pou lavi chè desann, kap mande pou batay. Èske w konprann? M konnen nan lajistis ou di w pa nan politik, ou pa konn anyen nan politik. Sa e sou moun ou vin, ou sou moun. Nan lajistis w ap di avoka w pa konn anyen nan politik Ayiti, epi w sou moun tout pòs ou se politik. Ou pa konn anyen nan politik, pale antreprenarya aletranje. Kounye a e ou k ap mande pèp pou yo pran lari, kisa w konn de pèp? Pa gon aksyon w ap poze e pa Lamòt ki voye w fè l non. Pa gon aksyon w ap poze se pa Christine Coupet ki voye w pou w fè l non. M panse politik peyi Dayiti ou ta met bouch ou on lòt kote pa foure bouch ou nan politik peyi a. Ranse nan bagay pran antreprenarya w bagay ou konnen ap vin pase moun sou blòf. Tout gang yo se patnè w, yo tout se zanmi w. Tout gang a vès yo. Epi nan lajistis ou fè pòz ou pa konn youn. Lach! E Moïse Jean Charles ki pwoblèm peyi a? Se Moïse Jean Charles wap mennen pou yo, pou moun Okap, pou tout moun vin kanpe pou yo ke manifestasyon pa swiv li ankò, swiv li fè w mal? Bann blofè, poukisa ou pa mande pou yo pa swiv Lamothe ankò? Poukisa ou pa mande pou yo pa swiv Michel Martelly, chèf gang ki te okipe peyi a, ki enstale tout gang sa yo nan peyi a, kap voye zam nan peyi a? Poukisa ou pa mande pou yo pa swiv li? Bann lach! Depi nou fèt nou sousou, bann pitit moun ki te sousou, nou pa gen testikil nan fès nou. Hein? Gade, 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 gade yon seri de chèf gang. Sa yo pa enterese n. Oh, Okap, oh wi, Okap son lòt kote. Kisa k Okap on lòt kote a? Okap gen lekòl, gen, gen, Okap moun al, moun gen tout mwayen pou y al lekòl. Okap gen labank ki pou prete moun pou yo bati kay. Okap gen labank ki pou achte kay, ki pou achte machin bay jèn ti gason Okap pou y ap vire, pou y ap travay, pou yo remèt kòb la. Hein? Okap gen labank ki pou peye ane inivèsite etidyan Okap yo? Ki sa k gen, ki sa k gen Okap menm m tande n ap vin pale de bagay Okap. On peyi chaje fatra pase sa m pa konnen an. Okap lekòl nasyonal yo ka pran tout etidyan yo? Okap ki inivèsite nou konstwi Okap? Aprè fakilte de dwa moun te konnen lòt bò a. Ki lòt inivèsite piblik nou mete lòt bò ankò? Bann blofè. Depi nou an misyon tout moun konnen nou. Depi nou an misyon tout moun konnen nou. Èske w konprann? Nou an misyon! E misyon nou yo deja, nou deja down. Misyon nou yo, misyon nou yo ap echwe, n ap fè echèk nan misyon nou yo, m p ap ba nou manti.